Byenvini sou chèn pa w la ki se Dizè Production. Si w poko abòne, fè sa kounya pou w pa rate okenn lòt videyo. Nou pral aprann kreye subibrand pou kont ou. Premye sa w gen pou fè, w ap enstale aplikasyon an si w pa gen sou telefòn ou. Nou deja konnen se sou Play Store ke ou prale. Ebyen, w ap telechaje aplikasyon sa. Gratuitman, w ap telechaje aplikasyon sa sou Play Store. E lè w fin telechaje l, ok, la, w ap gade la, mwen menm, li deja telechaje, ou klike sou aplikasyon an ki se Subibi One. Ok, lè w klike sou li, nòmalman, li ap di w, Welcome to CBP One. W ap wè kote ki make login. Ok, w ap just klike sou kote ki make login nan. Ok, epi lè w fin klike sou li, anba w ap wè kote ki make accept, epi w ap di accept. Lè w fin fè accept, epi w di kontinye. Ok, la nòmalman, ou pral gen pou kreye yon account. W ap gen pou kreye yon account pou kapab fè anrejistreman ou gen pou al fè a. W ap wè kote ki make create an account. Ok? Pa m nan se an anglè ke l ye. W ap wè, lè w fin klike sou li, nòmalman l ap ba w espas pou mete yon email. W ap fin mete email la, epi anba w ap wè kote ki make anglè, espanyòl, fransè. Anfèt, w ap chwazi lang ou plis kapab pale a. E la n ap wè ke m chwazi anglè. Epi anba w ap wè kote ki ou konekte with, ou klike sou ou voye l ale. La ou prale nan email ou, nan bwat email ou, w ap jwenn yo voye yon mesaj ba ou sou email ou te mete a. Epi w ap wè kote ki make confirm email address. W ap klike sou confirm email address. Epi la, l ap voye w nan fenèt sa pou ekri email ou avèk yon password. Ok, w ap ekri yon email avèk yon password ki fò. Ok, imedyatman ke password la li verifye, w ap wè l parèt an vè la, depi password la fò. Toujou bat pou w kapab sonje password sa ke w mete a avèk email sa, pou si toutfwa ke w ta vle moute e kont CBP One sa sou yon lòt telefòn, pa egzanp, si telefòn ou ta bloke oubyen ta pèdi tou sa. Ok, imedyatman ke yo aksepte modpas la, ou fè kontinye. La ou gen posibilite pou chwazi ki metòd ou vle itilize pou lè w pral genyen pou mande lè sou CBP One nan. Ou kapab chwazi text or voice message, oubyen ou kapab chwazi tou yon backup code pou si toutfwa sim telefòn ou ta rive gen pwoblèm ou pa ka mande lè. Ok, ou fè kontinye. La y ap mande w egzakteman nimewo telefòn. E w ap mete yon nimewo telefòn pou kapab resevwa kòd la, pa egzanp, nimewo telefòn ke w ap itilize pandan w Meksik la. Ok, sa se posiblite ki genyen tou pou kapab itilize yon lòt metòd ankò si w vle. Men sa fakiltatif. Si w vle, ou ka itilize yon sèl metòd avèk nimewo telefòn ou. Ok, pou nou kontinye. Si toutfwa ke ou pa vle kreye lòt metòd, ou fè kontinye. N ap avanse. E an atandan, si w poko abòne avèk chanèl sa, tanpri abòne avèk chanèl la epi mete yon like sou videyo a, kite yon grenn kòmantè pou kapab ankouraje nou, silvouplè. Se sa ki ap ede nou. Ok, la nòmalman nou ap kontinye. Pa egzanp, mesaj sa, si toutfwa ke w ta jwenn li, bon, jan ke nou di w li deja, ou pa bezwen enkyete w, jis fèmen paj la. Ok? Epi ou fè kontinye. La, nòmalman, w ap tounen sou aplikasyon an, paske la, ou gentan kreye kont Login Gov ou a. Ou poko kreye kont CBP One ou an non, men ou kreye kont Login Gov la. Ok, la ou tounen sou li. Ou klike sou, ou klike la. Ok. La w ap antre email ke ou te mete a. W ap gen pou mete email ke ou te mete avèk tout modpas ke ou te sot kreye a. E sa ke m te di w, ou dwe sonje l nan nenpòt okazyon. Ok, lè w fin mete email ou an, epi kote ki make password la, ou mete password ke ou te sot kreye a, ki te gen plizyè karaktè. Ok, lè w fin mete l, kote ou wè ki make sign in. Sa vle di kontinye. Ebyen, w ap genyen pou klike sou espas ki make sign in nan pou kapab kontinye. Se yon bagay trè fasil. Nou pa prese, nou ale trè lan de fason aske pou kapab konprann e metrize sa ke w ap fè a. Ok, la w ap wè premye opsyon ki di Traveler. W ap chwazi, w ap klike sou li. W ap wè ba flèch la fèt sou li. Premye opsyon an. W ap klike sou li. Epi, lè w fin klike sou li, w ap wè li ap voye w nan fenèt sa ki di w land ou tiers la. Sa vle di, èske se kòman ke w se la, se kòm w ap seleksyone kòman ke w ap vwayaje. Nou chwazi premye opsyon an ki se tiers la. Epi, w ap gade anba a kote ki di kontinye. Lè w fin chwazi premye opsyon sa ki se tiers, ebyen, ou chwazi kontinye. W ap chwazi premye opsyon an ankò. La pou kapab ale seleksyone e lang ke ou menm ou plizoumwen metrize a. Ou konprann? Lang ke ou plizoumwen metrize a. La, ok, ou chwazi mete, la yo mande w pou mete non dabò. Yo mande w pou mete non avèk prenon dabò. Yo kapab mande w mete yon email tou, men se si ou vle. Men non avèk prenon nan li obligatwa. Ok. Lè ke ou fin mete non ansanm avèk prenon, w ap gade anba a kote ki make done. Epi la, nòmalman w ap vini chwazi lang nan. Se la ke w ap gen posiblite pou chwazi lang nan. Ou kapab chwazi anglè, ou kapab chwazi espanyòl, konsa ou kapab chwazi kreyòl tou. Nou konnen nou plis abitye a ti kreyòl nou. Ok, la se pou ou kapab aktive sa ki rele lokalizasyon sou telefòn ou an de fason aske pou CBP One ka gen aksè detekte kote ke ou ye. Deja nou konnen aktyèlman la pou mande lè nan CBP One fòk ou nan Nò Meksik oubyen nan Santral. Sa vle di ou dwe gen yon lokalizasyon ki ouvè sou telefòn ou an pou kapab fonksyone nòmalman ansanm avèk aplikasyon sa. Nou pran san, nou pran tan nou pou nou eksplike w ti videyo sa. Ok, la nou fè kontinye. W ap wè kote ki di Advanced Information. Ok, la si w klike nan pati anba a, kote ki, si w klike nan pati anba a, la, ok, la w ap wè kote ki make Add Individual. Sa vle di la se fè anrejistreman yo. La w ap klike sou ti plis la pou kapab fè anrejistreman e CBP One ou an. M pa konnen si se ou menm ou sèl k ap fè l, si se 5, 6, 7, sa pral depan de kantite moun k ap fè l. Premye espas la ki make take a photo. La w ap genyen, se la ke w ap genyen pou w skane foto w. E dezyèm espas la, dezyèm espas la se kote ou kapab just skane paspò. Si toutfwa ke ou gen yon paspò, w ap just skane paspò epi tou tout enfòmasyon yo ap tou moute. Alò, enfòmasyon ki ap gen ki pa moute se dat paspò a ap espire a, w ap ajoute l. E gen kèk ti bagay y ap mande w tou, koulè je, koulè cheve, pwa, sa yo p ap moute lè w skane foto paspò a. W ap genyen ou menm pou ou mete sa ki pa fin monte yo. Nòmalman, lè ke ou skane foto a, si toutfwa ke li pa bon, CBP One ap di w ke li pa bon. Bat pou w nan yon pozisyon ki klè, kote ke foto a li menm li byen parèt, epi pou CBP One kapab aksepte. Ou dwe mete tèt ou egzakteman nan pati won sa ke w wè a, epi pou CBP One kapab aksepte ansanm avèk foto sa. Depi l aksepte l, w ap wè li moute avèk bar sa, ke li di w, ok, foto a soumèt avèk siksè. Depi foto a soumèt avèk siksè, ebyen CBP One li aksepte foto sa. Ok. Pati sa li menm se lè w fin fè tout, mete tout enfòmasyon paspò, ou fin fè foto, ou fè kontinye, ebyen la, y ap ba w kote pou w kapab mete enfòmasyon sou paran. Pa egzanp, ou pral genyen pou mete si manman w vivan, si papa w vivan, w ap mete non yo. Si yo marye, w ap mete, w ap chwazi sa yo ye. Ebyen, si papa w pa vivan tou oubyen manman w pa vivan, w ap jis chwazi non, ou pa gen anyen fè. Konsa tou, w ap swiv tout enfòmasyon yo alalèt pou kapab, si w konnen èske manman w vivan, èske l pa vivan, èske l marye, èske l pa marye, ebyen w ap gen pou chwazi tou, èske ou menm ou ap travay, ki dènye vwayaj ke ou te fè nan ane ki pase a, tout sa yo. Anfèt, sa yo se de bagay ke ou menm ou pral genyen pou chwazi pou kont ou. Si toutfwa ke ou pa t vwayaje tou nan dènye vwayaj la, ou ka just chwazi non. E si w gen plizyè vwayaj ke w te fè tou, ou kapab ajoute plizyè vwayaj ke w te fè sa yo ki p ap deranje ankenn bagay nan anrejistreman ke ou menm w ap fè a. Nòmalman, sa ki enpòtan se adrès ke w ap genyen pou desann Ozetazini an. W ap genyen pou mete adrès la nòmal, nimewo telefòn moun ki ap resevwa w la. Sa yo enpòtan. Alò, nòmalman, adrès la, ou mete adrès, vil, epi eta kote moun nan ap viv la avèk kòd postal. Se sa yo ki plizoumwen enpòtan e nan pati sa yo. Anfèt, tout bagay, tout enpòtan. Men genyen depi, genyen ki obligatwa pou w mete. Gen enfòmasyon ki obligatwa fòk ou mete. Alò, nòmalman, lè w fin fè tout jan de bagay sa yo, ou fini avèk anrejistreman w nan. Ebyen, ok, sa se pati ke ou menm kapab mete adrès tou anvan ke ou ta ale Ozetazini. Pa egzanp, si w ap viv Meksik, ou kapab chwazi mete adrès kote w ap viv Meksik la, si toutfwa konnen. E si w pa sonje l tou, ou kapab menm mete yon adrès kote w t ap viv Ayiti, li p ap pwoblèm. Konprann? Ki p ap yon pwoblèm. Sa yo depan de ou menm. Sa yo depan de ou menm pou mete adrès yo, nimewo telefòn, tou sa. Sa yo, yo menm yo revyen vrèman ansanm avèk ou. Gen posiblite pou mete de adrès, si toutfwa ke ou gen de adrès, de adrès, sa se ou menm. Men si se yon sèl adrès ou mete, ou just mete yon sèl adrès, epi tou ou mete vil, ou mete eta, epi ou mete kòd postal la. Epi answit, y ap mande w èske te gen yon moun ki te ede w ranpli CBP One nan, w ap chwazi, ou kapab chwazi non. Ou just chwazi non, epi ou fè kontinye. Ok, lè w fin mete tout enfòmasyon, epi ou fè kontinye, la ou pral rive kote ke yo ba ou chwazi sou ki pò, sou ki pò ke ou menm ou vle mete e kont CBP One ou an pou mande lè. Sa se pral depan de ou menm, paske gen plizyè pò. Sa pral depan de ou menm sou ki pò ke ou vle mete CBP One ou an. Li fakiltatif. W ap just klike e W ap just klike nan espas kote ke y ap gen pou yo ba ou a, epi w ap chwazi pò ke ou ta renmen mete kont CBP One ou an sou li an. W ap chwazi youn nan pò sa yo ki egziste. Epi lè ke ou fin chwazi pò ke ou vle a, nòmalman, ou pral genyen posibilite pou kapab soumèt aplikasyon sa a. W ap soumèt aplikasyon sa a, ebyen, bay, anfèt, yo souvan ba w yon espas pou Yo souvan ba w yon espas ou kapab di, pa egzanp, moun k ap resevwa w la, ki lyen parantal li gen ansanm avè w? Ok, èske, ki lyen li gen ansanm avè w anfèt? Eskize. Èske se yon lyen parantal? M pa konnen. Èske se yon lyen amikal? M pa konnen. Sa pral depann de ou menm, kisa ki li ye pou ou, epi w ap mete. Swiv atantivman. Pa prese pou kapab fè tout bagay nòmal. Ou ranpli tout enfòmasyon. Epi lè w fin ranpli tout enfòmasyon, ou soumèt aplikasyon sa a, ebyen, CBP One ap gen pou l voye yon mesaj imèl ba ou byen rapid pou l di w wi ke yo aksepte demann ou an, ebyen, ou valide sou aplikasyon. Konprann? Anfèt, si se plizyè moun ki ap enskri sou yon sèl kont, w ap gen pou klike sou plis sa pou ajoute yon lòt moun. Men si se ou menm sèlman, w ap just fè continue. W ap just fè kontinye, epi pou avanse. Trè fasil. Nou pa ale rapid, se yon fason pou kapab pran san w, pou wè e pou aplike. Ok. Nòmalman, depi w soumèt aplikasyon an, ou dwe resevwa yon imèl byen rapid. Ebyen, imèl sa a, se pa yon imèl ke ou pral kapab fè repons, men se yon imèl ou kapab konsève. Si toutfwa ke ou menm ou va gen bezwen imèl sa. E tyen aske imèl ke ou te mete an, se yon imèl ki valid, se yon imèl kote ke lè CBP One li menm ta voye randevou ba ou, w ap kapab jwenn li san pwoblèm. E tyen aske se yon imèl ke ou tou konnen, si toutfwa telefòn ou ta pèdi, ebyen pou kapab monte l sou yon lòt telefòn san pwoblèm. Ebyen nòmalman, depi w asire w ke tout bagay sa yo, yo menm yo nan lòd, ebyen, tyen aske anvan ke w chwazi yon pò, ou gen ti enfòmasyon de pò yo, paske gen pò ki trè lwen, gen pò tou ki bay plis randevou ke yon lòt. Anfèt, tyen aske anvan menm ou chwazi yon pò, ebyen ou gen enfòmasyon de pò sa a. Depi ke ou fin soumèt aplikasyon an, depi tout enfòmasyon kòrèk, CBP One ap di w wi ke yo aksepte randevou la, ebyen, rete pou wè nan 14 jou si yo p ap chwazi w.